De nos jours, kominikasyon dijital se yon zouti ki vrèman enpòtan, ki fondamantal pou pwomosyon avèk avansman inisyativ sosyal e kominotè, angajman kominotè atravè peyi a. E mwen menm pèsonèlman, e kominikasyon dijital, li vrèman ede mwen a non sèlman fè pwomosyon pou ansanm de aktivite e ke mwen enplike ladan yo, aktivite kominotè, sosyal, tou sa, men tou li pèmèt ou ekspoze travay ou yo yon fason pou enspire lòt moun, enspire lòt moun, enspire lòt kominote de sa ke w ap fè ki pozitif, e tou sa. Donk sa pèmèt ke travay ou rive pi lwen toujou. E m konnen ke SPATJID se youn nan estrikti ki ede anpil, ki ede anpil estrikti, anpil inisyativ, de pwojè avèk kominikasyon dijital yo. E premye eksperyans ke mwen sonje ke m te fè ansanm avèk SPATJID, se te avèk pwojè Kominote Site Solèy. Nan estrateji de kominikasyon nou e transparans nou, tou sa, nou konnen ki ekstrèmeman enpòtan pou konbit la. Nou te gen SPATJID ki te toujou ap ede avèk rapò odyovizyèl chak mwa ke nou te konn ap prezante avèk piblik lan, donatè yo, tou sa. Donk sa te ede anpil pou nou reponn ansanm avèk responsabilite transparans sa a pou bay rapò. Epi sa ede tou a pwojè a rive pi lwen toujou. E m pran sa kòm, m pran Kominote Site Solèy kòm yon premye eksperyans, men gen divès inisyativ, de pwojè ke m konnen, m enplike ladan yo, ke SPATJID ede anpil avèk kominikasyon dijital. Si m ap pran, pa egzanp, gen evenman sa ke nou fè chak premye janvye, chak ane, ki se Konbit Soup Joumou. Konbit Soup Joumou se yon evenman ki reyini dè santèn de moun, de lidè kominotè e toupatou nan peyi an pou vin konsome, bwè soup joumou ansanm. Donk la vrèman konn gon kominikasyon dijital ki bezwen fèt dèyè sa. Donk SPATJID se youn nan enstiti ki konn vrèman ede ansanm avèk sa. E gen divès lòt inisyativ tou. Gen Le Paradis Haïtien ke mwen fè plizyè eksperyans ansanm avèk SPATJID e nan sans sa pou nou ap kreye yon ansanm de kontni, travay sou de pwojè, de dokimantè, tou sa. Donk pou mwen menm sa vle di anpil, e sa yo ede anpil e a fè avanse ansanm de pwojè, inisyativ ke mwen enplike ladan yo, tou sa. Youn nan lòt òganizasyon ankò ke m konnen SPATJID ede anpil nan travay li yo, se Leader de Demain. Se Leader de Demain, SPATJID ankò ede Leader de Demain a rive pi lwen nan travay oubyen nan domèn, nan chan daksyon li yo, nan antreprenarya, lidèchip, e devlopman pèsonèl e kolektif. Donk la yo ankò, nou konnen SPATJID ede nan travay kominikasyon dijital. Men mwen pran tout egzanp sa yo de inisyativ, de pwojè, jisteman pou m kapab montre kòman travay SPATJID ap fè nan ede ansanm de estrikti sa yo, ansanm de òganizasyon, asosyasyon sa yo a pi byen pozisyone kominikasyon dijital yo, se yon travay ki fondamantal ke SPATJID ap fè nan sans sa. E m konnen volontèman SPATJID ede nou anpil nan divès inisyativ, inisyativ konbit yo, e pèmèt ke inisyativ yo ale pi lwen. E sa ede oubyen ranfòse inisyativ sa yo. Donk, se yon pati ki fondamantal pou nou menm, e SPATJID toujou mete li disponib pou nou, li toujou ap ede, sipòte nou nan sans sa a. Donk, pou mwen menm, nan okazyon senkyèm anivèsè SPATJID sa, se vrèman se moman pou nou remèsye SPATJID, remèsye Samuel Polydor Axis avèk tout ekip SPATJID lan, pou sipò yo toujou bay ansanm avèk mouvman konbit lan, ede nou tou a reponn avèk responsabilite sa ki vrèman fondamantal pou inisyativ konbit yo, ki se transparans lan. Donk nou dwe a bay rapò ansanm avèk kominote a, avèk donatè yo, avèk piblik lan, tou sa. Kominikasyon dijital se fondamantal pou avansman divès inisyativ sa yo, e SPATJID ede nou anpil ansanm avèk sa. Donk vrèman mèsi anpil SPATJID. Nou vrèman fyè tou de diferan kolaborasyon ke nou genyen ansanm, de travay ansanm ke nou viv e ki bay anpil rezilta. Donk 5 an sa a dwe se yon 5 an pou nou repati sou de baz ki bokou pi solid toujou, donk pou nou rive pi lwen ansanm avèk pwojè nou yo, kontinye bouste bokou plis inisyativ atravè peyi an, e kontinye ankadre de jèn, de lidè, de moun ki ap mennen òganizasyon, kontinye bouste yo avèk kominikasyon dijital yo, pèmèt ke travay yo a kapab rive pi lwen toujou, travay yo a kapab enspire bokou plis moun toujou. Donk vrèman se yon travay ki fondamantal e SPATJID dwe kontinye nan sans sa a e nou renouvle angajman nou e remèsiman nou avèk tout ekip SPATJID lan pou yon trè bèl travay konsa. Donk se okazyon pou nou kontinye avanse avèk sitou ansanm de valè ke m konnen SPATJID kiltive, gen Entèlijans, smartness, m gen otantisite e pasyon, m konnen sa yo se de valè ki fondamantal pou Spartitude e m konnen se yo menm tou ki fè Spartitude diferan. E nou vrèman rekonesan anvè Spartitude, nan non tout estrikti sa yo, nan non mouvman konbit la, nan non Le Paradis Haïtien, nan non Leader de Demain, nan non tout inisyativ e pwojè ke Spartitude sipòte, e sipòte, akonpanye pou nou, n ap di Spartitude vrèman yon bon 5 an, yon bon 5 an avèk bokou plis detèminasyon, e yon bon 5 an avèk plis pasyon toujou, plis otantisite, e plis smartness, e vrèman pwofite de 5 an sa a pou nou ranfòse nou e pou nou kapab kontinye sèvi kominote ayisyèn nan, kontinye ede inisyativ, pwojè kominotè e de moun tou ki vrèman gen de zangajman kominotè trè enpòtan nan peyi an, kontinye ranfòse kapasite pou yo kominike sa y ap fè, kominike enpak ke yo ap fè atravè peyi an. E Spatridou vrèman, vrèman, vrèman gen anpil enterè pou kontinye fè trè bèl travay sa a. Bon 5 ans Spatitude.